Bonjour, bonswa, sa pral depan de lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ke non pa mwen se Melchi. Anpil moun konnen m sou Melchi Invincible New Production. Ok, nou gen yon seri de leson ke n ap fè sou aplikasyon sa ki se Pixel Lab. Aplikasyon sa se Pixel Lab, donk ki se yon aplikasyon ki trè enpòtan. Donk kote ke n ap montre w fè anpil, anpil bagay sou li. Donk se yon aplikasyon ki trè enpòtan. N ap montre w fè anpil bagay sou li. Donk ou menm ki nan serigrafi, se enpòtan pou ke ou swiv seri de leson sa. Donk leson sa se leson nimewo 2. Donk nou gen pou nou pote anpil leson pou ou. Nan leson jodi a, nou vin montre ou kòman ke ou kapab dimansyone paj lan. E anfèt, ke ou kapab mete l an landscape e kòman tou ke ou kapab mete l an peyizaj. Otreman di, kòman ke ou kapab kanpe fèy lan, anplis kòman ke ou kapab kouche fèy lan. Le pli souvan, nou konnen ke fèy ke n ap fè motif yo, se an peyizaj ke yo toujou ye. Sa vle di, yo toujou kanpe. Dizon, yo toujou kouche. Sa vle di, fèy ke n ap fè motif yo, pou nou ekri nan yon mayo, souvan, li toujou fèt kouche. Sa vle di, nou pral montre w tou kòman ke w kapab travay. Si toutfwa ke se kanpe ke w vle fèy lan kanpe, toujou nan 8 edmi pa 11 lan. Donk, n ap montre w sa nòmalman nan leson jodi a. Donk, deja nou kwè ke w konn kòman pou telechaje l. Ou prale nan Play Store. Ou prale nan Play Store. Epi w ap ekri nan ba de rechèch lan, w ap ekri Pixel Lab. Ok, epi ou fin ekri, depi ou kòmanse ekri, l ap parèt anba, w ap klike sou li. Epi l ap make enstale, epi w ap jis enstale. Mwen pa m nan make ouvri paske mwen deja enstale l. Ok, n ap tounen. Nou prale nan Pixel Lab. Ok, lè nou parèt la, nou klike sou li, li bay yon entèfas de travay. Donk, ok. Mwen te deja montre nou kòman pou ke nou chanje background nan. Ok, background nan, ok. Ann di ke n ap chanje background nan. Nou ale nan outi ki gen, ok, gade byen, nou chanje, ou ka wè outi ki parèt lòt koulè a, anfèt, ki ble, sa ki gen de ti kare a. Donk, se sou li ke nou klike, pou ke nou kapab chanje fon an. Lè nou fin klike sou li, l ap fè parèt yon lòt fenèt ki gen plizyè lòt outi ladan. Ok, bon, jis avan, ok, ban m montre nou. Ok, nan premye la, n ap gade anba a. Anba a. Ok, gen, ok, n ap kòmanse nan premye a. Ok, ok, nou klike sou li, kounye a li parèt, li ble kounye a. Sa ki genyen plizyè wonn ki prèske len sou lòt la, premye a. Lè w klike sou li, li fè parèt yon ansanm de lòt travay anlè a. Ok, n ap klike sou mes projets. Mes projets, anfèt, tout sa yo se de pwojè ke mwen gen. Sa vle di se de travay ke mwen te fè deja. Ok, tankou pa egzanp, si m klike sou sa. Ok, n ale nan mes projets ankò. Ok, sa vle di tout travay sa yo se sou li mwen fè yo. Se de pwojè mwen gen, pwojè ke mwen te travay. Ok, sa, tout sa yo se de travay ke mwen fè sou li. Ok, sa vle di, nòmalman ou menm k ap fè serigrafi, jis avan ke ou fè yon travay, ou kapab eseye travay mayo a, epi pou ke ou kapab wè kòman sa ap ye. Ok. Ok. Tout sa se de pwojè. Tout sa se de pwojè. Ok. Li dwe pwojè nòmalman. Ok. Ok, n ap tounen. Nou t ap montre w pou premye sa, premye. Ok, nou prale sou A. A se pou kòmsi tèks lan. Kote pou kapab ekri. Ok, A se pou li. A di nou wè l parèt an ble. Ok. Sa li menm ki se twazyèm nan. Twazyèm nan, ok, nou wè tout sa li ba nou, li ba nou sticker, sticker, ok, fè nou fè, ok, li ba nou sticker, li ba nou enpòte, enpòte a, donk sa vle di, lè w klike sou li, ke w kapab al pran yon objè nan galri w. Ok. Lè w klike sou objè a, li fè parèt konsa, epi ou peze ti V a. Ok. Li monte la konsa. Ok. Sa, lè w klike sou desine a. Ok, ou kapab desine. Ou klike sou fòm, fòm nan se ou kapab bezwen mete yon bagay nan yon fòm oubyen nenpòt sa ke li ye a. Ok. Ou kapab fè logo avèk fòm nan. Logo ki won yo. Ok. Ok. An fèt, kòmsi sa se flèch, kòmsi yon sòt de bagay. Donk, ou jwenn nan outi a. Pa bliye leson jodi an, nou te vin montre w kòman ke, n ap tounen, nou te vin montre w kòman ke ou kapab dimansyone pa fèy lan, 8 edmi pa 11. Kòman ke ou kapab kouche l, kòman ke ou kapab kanpe l tou. Ok, nou te di ke ou prale nan, n ap chanje fon an, ou prale nan la, kote sa wè k parèt an ble a. Nou ale nan koulè, epi nou peze koulè. Nou te di si ou mete l sou degrade, se ansanm de koulè sa yo l ap ba ou, plizyè koulè. Ok, ok, lè w klike sou sin plis lan. Ok. L ap ba ou konsa, donk ou kapab chache fè l pi bèl. Ok. Ou konprann? Ok. Ok. N ap mete, n ap mete, n ap mete fon an blan. Ok. Ok. Kounye a nou prale dimansyone, dimansyone. Ok, nou prale nan, nou prale nan tay dimaj. Ok, laj lan se 1280, wotè lan se 960. Lè sa, li fèy lan 8 edmi pa 11, men fèy lan kouche. Ok, kounye a la, fèy lan kouche la. Kounye a nou prale pou lè fèy la kanpe a. Anfèt, kòmsi longè yon foto. Ok, nou al chache youn la, nou montre w sa. Tankou sa. Sa se yon fèy 8 edmi pa 11 ki kanpe. Si nou gade tay li. Ok. Sa vle di ou jis fè yon chanjman. Chanjman kisa ke li ye? Nan lajè lòt lan li te 1280. Epi nan, anfèt, nan lajè lòt lan li te 1280, sa vle di lè fèy lan kouche. Nan wotè lan li te 960. Ok? Sa vle di ou jis fè yon chanjman, chanjman nan lajè lan epi wotè. Sa vle di ou fè, kòman m ta di sa, ou fè yon echanj. Yon echanj. Donk ou mete 960 lan pou lajè lan. Epi ou mete 1280 pou wotè lan. Ok. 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 Ya. Nou pral gade. 1280 sa, nou mete 960, 960, epi nou kite sa 1280 konsa. ke fè lan, li anfèt kòmsi an longè la. Ok, ou kapab mete foto sou li nòmalman. Donk, mèsi paske ou t ap swiv leson sa ki fèt sou Pixel Lab, kote ke nou t ap montre w kòman ke ou kapab travay pou ke ou reyalize yon bèl travay nòmalman nan serigrafi a. Donk deja si tout fwa ke ou te renmen ide a, donk pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye like, pataje videyo sila. Deja se te yon plezi, se te Melchie donk ki te vin ofri nou bèl leson sila. Pa bliye chanèl la se Info Forma, donk nou la pou n enfòme w, notaman nou la pou ke nou fòme w. Mèsi, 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 mèsi. Nou pa gen ase de mo pou nou di w mèsi, men sèlman nou vle di w mèsi. Ovwa.